Bonjour, bonsoir, amis internautes nou yo, bien sûr avec zanmi w Tamas ki la pou li kapab enfòme w sou tout pwen nesesè. Men jodi an la nou pral pale ansanm avèk ou sou dosye pastè Armel Lafleur. Tout moun konnen ke pastè Armel Lafleur se chèf Legliz de Dieu Indépendante Pente Étroite ki chita kò l nan Dèlma 19 la. Nou tout konnen ke pastè sa aktyèlman li ap fè de gwo tole sou entènèt lan, kote ke li fè konprann depi yon fidèl ap rantre legliz li an swadizan nan sèvis espesyal ke li menm li antreprann pou fidèl li yo, yo fè yo depoze telefòn yo sou yon tab jis avan ke yo rantre nan espas la e tout swit aprè yo toujou ale fouye telefòn fidèl yo. Ebyen sa te vin koz ke te gen yon gwo difikilte antre fidèl yo e pastè lan paske gen fidèl ki te chwazi livre pastè lan modpas telefòn yo, konsa tou gen fidèl ki pat aksepte. Pami yo gen yon jenn gason ki leve ansanm avèk pastè sila depi tou piti, se lakay pastè lan ke li demere, se pastè lan menm ki peye lekòl pou li tousa, li nan inivèsite. Donk se yon gran jenn gason ki pat deside bay pastè a malerezman kòd telefòn li an e l te raple pastè lan ke telefòn sa son telefòn pèsonèl, se poutèt sa li rele pòtab. Donk sa se gen rapò sèlman avèk vi prive l, pastè lan pa gen okenn dwa ladsi. E pastè la nan yon sèvis legliz li ki se Eglise de Dieu Pente Étroite lan, te pale pou l te fè konprann ke anndan legliz lan gen anpil jèn fi ki nan pwostitisyon e gen anpil jenn gason tou ki nan sa ki rele masisi. Donk medam mesye, pastè sila son pastè ki ap fè anpil tole aktyèlman sou entènèt lan e son pastè ke anpil ayisyen de nos jours ap poze tèt yo kesyon pou yo kapab konnen ki jan de pastè, pastè Armel Lafleur li menm li ye. Li fè konprann toujou se Sentespri Bondye ki pèmèt ke li menm l ap aji nan jan ke l ap aji yo. Se travay l ap travay daprè sa ke l di pou l kapab mennen moun nan syèl. Donk si ke yon fidèl pa aksepte yo fouye telefòn yo, se pou l flanke tchanpan an deyò. Donk medam mesye, m ap pèmèt ke nou tande deklarasyon pastè sila li menm li te fè sou jenn gason sa a aprè ke l te fin mete l deyò. E l mete plizyè fidèl deyò legliz li an deja. Donk m ap pèmèt nou tande nan yon ti tan kijan pastè sa t ap deklare e pale, li te pwofite tou pou l te kapab anonse avèk chak grenn pastè ki nan sektè relijye an, kòman pou yo kapab sèvi avèk fidèl legliz yo, toutfwa ke yo pa ta vle bay kòd telefòn yo pou yo konn sa k ap pase anndan telefòn nan, se yon kesyon de flanke tchanpan deyò. Ann al tande ansanm. Telefòn ou pou ap di kòd telefòn ou bagay prive w. Se ou. Tandis ke m ap travay avè w m mennen w nan syèl. Ou di m kòd telefòn ou e prive ou pa ka bay moun. Men mesye kòmanse ouvri sa tande. Ouvri sa legliz nou. Kot kote? Kote tout telefòn. Moun nan pa vle bay kòd telefòn li pou nou wè sa k anndan l. Met tchanpan an deyò. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Poze, poze sanw twò rapid. Ebyen medam mesye jan nou sot tande l lan se konsa yon pastè ap trete fidèl legliz li. Ebyen n ap fè w konnen ke Pastè Armel Lafleur ki se chèf legliz de Dieu Indépendante Pente Étroite, tande byen sa ke m di an, se chèf legliz de Dieu Indépendante Pente Étroite ki chita kò l nan Dèlma 19. Donk son pastè ke anpil anpil moun konnen nan sektè relijye a depi kèk tan paske sèvis legliz li yo se de sèvis ki retransmèt sou chèn 48, chèn 48. Ebyen medam mesye pou m di nou klè, nan dat ki te 20 oktòb 2014 lan, tande byen enfòmasyon sa, paske nan dat sa, pakè Pòtoprens lan te mande kabinè enstriksyon an pou l mennen yon ankèt sou sekestrasyon ak eksplwatasyon seksyèl oubyen agresyon seksyèl ki te sou do pastè Armel Lafleur ak dyak legliz li an ki se Michaël Jean Lissin. Donk, 2 moun sa yo, se 2 responsab Legliz de Dieu Indépendante Pente Étroite lan kote ke yon jèn ti fi a laj de 16 an, yon jèn ti fi ki gen sèlman 16 ane sou tèt li, te akonpanye paran l, yo te al pote plent kont Pastè Armel avèk dyak legliz li an nan dat ki te 15 oktòb 2014 lan. Poukisa? Pou zak sa yo ke akizasyon ke yo te mete sou do yo. Epi toutswit aprè, adolesan an, nou petèt pa chwazi site non l, li te santi l gon malèz. E aprè malèz sa, kisa k te vin pase par la suite? Paran l te deside mennen l nan vèy de nwi legliz lan ki se Eglise de Dieu Pente Étroite lan wi. Li mennen l nan legliz sa yon fason pou pastè a te ka priye avè l selon enfòmasyon yo. Donk, selon enfòmasyon yo, medam, mesye, jou swa sila a, pastè a te tonbe ranpli epi l pale nan lang ke moun pa ka rive konprann e l te mande pou paran yo pa retounen lakay yo ak timoun sa a. Timoun sa a, raple w ke m di w li gen sèlman 16 lane sou tèt. E pastè a fè konprann ke se Sentespri Bondye ki mande pou tifi a pa rantre lakay li. Ou konprann byen sa m di la a. Ebyen mezanmi, puiske se pastè legliz, fanmi an te oblije aksepte. Yo aksepte paske yo fè l konfyans, se bèje yo e yo kwè l ka ede yo nan lapriyè. Medam, mesye, tande byen, koze pa pou nou. Demwazèl sa a te fini pa pase 3 ane, 3 zan nan men pastè Armel Lafleur ak dyak la ki se Michael Lissin pou yon koze tretman. Ebyen se yon koze tretman k t ap fèt paske selon yo menm se yon twoub mantal e maladi a te mande 3 zan priyè nan men pastè a ak dyak legliz la. Ebyen, plent te vin depoze, apre sa, kabinè enstriksyon an pa t pran tan non, li pa t pran tan pou yo te kòmanse ak ankèt yo nan dat ki te 7 novanm 2014 lan. Ebyen, pou yon premye fwa, adolesan an te prezante nan biwo jij Joseph Vedilien Fanfan pou l te ka eksplike, eksplike kisa egzakteman sa k te pase a. Selon enfòmasyon ke nou ka fè konfyans, demwazèl la fè konnen ke efektivman pastè Armel Lafleur vyole l. E l te menm gentan ansent 2 mwa, li te rive ansent 2 mwa pou lòt enkilpe a ki se dyak la ki pote non Michael Lissin e ki arive fòse l tou nan yon epòk bwè yon remèd ki koz ke li menm li avòte, sa vle di kisa? Timoun nan te rive tonbe. Medam, mesye, toujou nan menm kad ankèt lan, demwazèl la eksplike ke responsab yo te konn fè l soufri anpil e dèfwa yo konn pa vle ba l manje. Ebyen jij la, wè jij sa, li te pran tan l, li pran san l pou l te ka gen kontwòl ankèt la, pou l te ka byen enstwi dosye l nan kad odisyon sa yo. Ta pral gen odisyon, ebyen pastè Armel, pastè Armel Lafleur nan kabinè denstriksyon an. Pastè sa te chwazi voye tout akizasyon yo jete e l te di ke sa yo se te de estrateji pou sal imaj li, piske timoun sa a, timoun sa a, tout sa l ap eksplike yo pa gen youn nan yo k laverite. Bò kote pa dyak lan ki se Michael Lissin ke jij lan tout li te tande l, ebyen l te konfime ke Pastè Armel Lafleur te konfye l jèn tifi sa a, jèn tifi sa a ki pase 3 zan mèdam mèsye, 3 zan nan men yo paske l te malad. Ebyen Michael Lissin konfime tou. Li konfime klè ke l te konn kouche sou menm kabann ak jèn tifi sila a ki gen sèlman 16 lane, men se te ak tout madanm li. Poukisa? Se yon rezon pou yo te ka lapriyè. Se lapriyè yo te konn lapriyè ansanm. E li te tou demanti tou, li demanti enfòmasyon ki fè kwè ke li konn fè bagay avèk jèn ti demwazèl sila. Fòk mwen di w tou. Fòk mwen di w, yon si gwo tretman konsa ki dire sèlman 3, mezanmi 3 zan pou yon tretman. Ebyen toutswit aprè, paran tifi a rive yon moman yo t ap poze anpil kesyon, kòm se pastè legliz yo. Se pastè legliz yo, yo t ap priye maten midi swa, ebyen medam mesye yo pa t mize sou sa. Nan dat ki te 2 desanm 2014 lan, kabinè enstriksyon an te chwazi odisyone papa demwazèl sila a. E papa a te eksplike, li te eksplike yo ke li te deja fè plizyè tantativ pou l te al rekipere pitit fi l la nan men pastè a. Men malerezman, pastè Armel Lafleur pa t aksepte. Pastè Armel te fini pa di l ke travay Bondye pa konn fèt nan prese. Donk s on gerizon y ap fè pou pitit ou an, kidonk ou bezwen tann mesye. Hum! Antouka, medam mesye, toujou selon menm enfòmasyon yo, demwazèl la fini pa eksplike ke gon resèt pastè a te konn fè, li te fè l ba li kòmkwa ke se Sentespri Bondye ki mande l pou l prepare resèt sa. E aprè resèt la te fin fèt, li te fòse demwazèl la pou l bwè l. Yon resèt ki te koz ke aprè yon ti tan, demwazèl sa te vin gen gwo malèz, gwo tèt vire etc. E l te eksplike tou se sa ki te fè pastè lan malerezman fini pa plonje sou li tankou malfini pou l te fè dap piyanp sou timoun 16 an sa a ki pa t menm gen fòs ase pou l ta sipòte kalte potorik gason sa a. E l te raple ke se nan jou sa a menm pastè a te fini pa pran vijinite l malerezman. Akote vyòl lan, medam mesye, akote vyòl sa a, li te denonse tou, pastè a te toujou ap manyen tete l, pastè a te toujou ap manyen devan l, pa bliye n ap pale w de pastè Armel Lafleur, pastè a te toujou ap manyen tout kolòn, tout kote nan kò l ki pa t sipoze manyen, des parties intimes bien sûr. Ebyen, Bagay sa yo ki pa t sispann pichkannen lespri ti pitit sa ki te gen sèlman 16 an sou tèt li, ebyen, yon jou ki te si espesyal pou ti pitit sa a, ki te se jou fèt li, byen si, se te jou fèt li, manman l, manman l te chwazi al rann li yon vizit. Nan vizit sa a, li te pwofite okazyon an pou l te eksplike manman l sa l ap pase anba men mesye sa yo. Sa l ap pase anba men agresè sa yo. Ebyen agresè yo te mande manman l pou l pa kwè nan sa timoun nan ap di l yo, puiske se yon pwoblèm mantal timoun nan genyen. Alòske se afè yo yo t ap regle, medam, mesye. Parapò ak sitwayen tèt chaje. Mezanmi, medam, mesye, tande byen. Sitiyasyon sa yo se de sitiyasyon ki ineksplikab, ki enkonprenab pafwa. Parapò avèk sitiyasyon sa yo. Sitiyasyon tèt chaje sa yo ke minè a li menm li t ap resevwa anba men responsab legliz yo ki sèvi l pèsekisyon. Demwazèl la rive yon moman, li te oblije sove kite kay la san pèsonn pa t konn kote l te fè. Pèsonn moun pa t konn kote l te fè alòske pastè a li menm li te toujou ap fè konprann ke sa fanmi an t ap tann nan, ebyen Bondye fè l wi, kidonk demwazèl la se nan syèl li monte. Ala syèl fasil! Enfòmasyon sa yo, enfòmasyon sa yo te kòmanse pran lari grandman. E se menm enfòmasyon sa yo, piske yo t ap pran lari, pastè a te rive yon moman l deside pou l te jwenn yon antant avèk fanmi demwazèl sa a. Kote ke pastè a te pwomèt ke l ap vèse 50 000 dola ayisyen pou zak ke l te komèt sou ti adolesan sa a yon fason pou l pa t pran lari. Èske w konprann byen? Ebyen, medam, mesye, toujou nan kad dosye sa a, pastè sa, n ap raple w ke n ap pale w de pastè Armel Lafleur, se chèf Legliz de Dye Endepandant Pòt Etwat ki chita kò l nan Dèlma 19, chaje ak fidèl. Dosye Armel Lafleur nan men lajistis. Toujou nan menm kad ankèt sila, jij enstriksyon an, li te mande pou l tande manman ak papa ti jèn fi sa. Ki te rakonte kijan yo te konfye pastè a pitit yo a, san konte kèk lòt temwen ke jij la te odisyone. E anpil nan temwen sa yo te fini pa denonse chèf legliz la, ki se pastè Armel ak dyak Michaëlissaint, ki zonbifye anpil moun nan legliz la epi y ap fè tèt yo pase pou pi bon pandan y ap regle afè yo. Enfòmasyon yo fè konnen ke gen youn nan temwen yo ki legliz la depi nan lane 2008. Sitwayen sa te eksplike ke li konnen tifi sa nan men pastè a pou koze gerizon tout bon vre. Men sa ki te fè l mal, se jenn gason an ki t ap pale yon jou pandan legliz la nan adorasyon aprè midi, li te chita tou prè demwazèl la epi li wè l ap pale nan zòrèy li. Li wè l ap pale nan zòrèy ak yon lòt jèn frè ki te konn siveye l nan kay la. Epi, malerezman, frè a te chwazi bouskile demwazèl la kon fòs, demwazèl la te tonbe atè. Apre sa, demwazèl la te santi sa di pou li, sa twò di, li pa t ka sipòte ankò. Se de bagay ki ensipòtab ke l ap viv. Ebyen, li te kòmanse pale. Li pale anpil. Li te ap di yon pakèt bagay. M ap site pou nou tout sa l te di yo. Li di, bon mezanmi, nou kenbe m. Pastè Armel vyole m ansanm ak tout Michaël Lucien. Epi nou bat mwen met sou li, nou fè m pase mizè. Menm kote a, gen kèk lòt frè anndan legliz la, nou konn kijan moun anndan legliz ye. Gen kèk lòt frè anndan legliz la ki vini ki pran ti demwazèl la, yo soti deyò avè l. Pandan dyak Michaël li menm ki te fè yon vye reyaksyon, li gentan bay demwazèl la yon gwo kout bib nan tèt li pou l di l tonbe dyab satan jerenòs m chase w ale nan lanfè. Han, nou konprann? Sa te koz ke gen anpil moun legliz la ki te fristre lè yo te wè reyaksyon dyak Michaël Lucin. Ebyen nan yon ti tan ki pa t twò long, Pastè Armel Lafleur li menm, li rale mikwo l, li kòmanse pale pou l di, li pale ak fidèl li yo, l fè konprann ke Satan toujou vle avili legliz, donk pa okipe l, se Satan k nan tèt li. Men pastè a sanble bliye tou ke se legliz ki pa fin legliz ki fè Satan jwenn plis espas pou avili moun. Antouka, fòk mwen di w ke, toujou daprè menm temwen an, te toujou gen gwo bri kouri anndan legliz lan kòmkwa pastè legliz la ki di Pastè Armel Lafleur ak tout dyak legliz lan ki se Michaël Lucin kouche ak jèn fi sa tout bon vre jouk yo rive gwòs li epi ba l remèd pou l te jete timoun nan. Alòske nan epòk sa n ap raple w ke demwazèl la te genyen sèlman 16 lane sou tèt li. Temwen an kontinye pou l di ke Li te pran desizyon pou l kite legliz la nan ane 2010. Pandan l rankontre ak yon ansyen frè legliz la ki di l, l ap pale avè l, li di l ke l kite legliz la. Frè a di, m te kite legliz lan tou, paske pastè a, li ba yo twòp manti. Se nan menm moman sa tou, frè a t ap rakonte l ke li kouche ti demwazèl la. Li kouche ak demwazèl sa vre wi. Li raple ke 2 pastè sa yo, se afè yo t ap regle a pitit fi moun yo. Medam, mesye, li enpòtan pou n raple w tou, te gen yon akò, wi, te gen yon akò ki te siyen, ki te apwouve devan jij de pè, ke se pastè Armel Lafleur ki te genyen responsablite adolesan sa sou kont li. E l te pran l, l al mete l lakay dyak la ki se Michael Lycée san paran l pa t konnen, san konsantman paran l. Donk, s on konpòtman malouk, s on kokennchenn konpòtman malouk ke enkilpe yo yo menm yo te afiche. Ebyen, atik 300 kòd penal la prevwa epi pini yo nan sans. Yo pini yo nan sans lan. Sa nou aprann, jij enstriksyon an Joseph Judilien Fanfan, li estime ke gen bon jan prèv pou yo te pouswiv kont pastè Armel Lafleur ak dyak la ki se Michael Lycée. Poukisa? Pou konplisite kont detounman minè swivi agresyon seksyèl. Ebyen majistra a ki rann òdonans li selon ankèt la, li voye yo nan tribinal kriminèl san asistans jiri pou jije kòmsadwa. Pou yo te jije kòmsadwa pou zak sa yo. Donk, jan atik 300, 344 ak 345, 278 kòd penal modifye a pa atik 2 dekrè 6 jiyè 2005 sou agresyon seksyèl la mande sa a la, Sa vle di, sa vle di kisa? Sa vle di ke selon òdonans lan, pastè Armel Lafleur ak Michael Lycin, ki se dyak legliz lan, ta dwe al reflechi nan prizon epi tann asiz kriminèl. E si yo ta toujou ap flannen nan lari, komisè gouvèneman an dwe fè travay li. Komisè gouvèneman an dwe fè travay li jan lalwa mande sa. N ap raple w ke, pou n fini avèk ou, jij enstriksyon an, selon enfòmasyon ke nou dispoze, li te rann òdonans sa a depi nan jou ki te vandredi 17 fevriye 2017 pase. Antouka, medam, mesye, si tout bon vre, si tout bon vre pastè Armel Lafleur ak dyak legliz li ki se Michael Lycin ta tranpe dwèt yo nan zak malonèt sa yo nan non legliz kote yo met ansanm pou vyole yon jèn minè konsa, yon adolesan ki gen sèlman 16 lane, pa etone w. Pa etone w si jiskaprezan ta gen anpil ka konsa ki jis rete an silans anndan legliz la. Pa etone w si w wè pastè Armel Lafleur ap reyaji jan w wè l ap reyaji jounen jodi a anvè fidèl li yo. Donk, ou menm ki t ap tande mesaj sa, li enpòtan pou w kòmante, pou w kite yon kritè, pou w eseye fè yon analiz de dosye sa. Paske ke, jan pastè Armel Lafleur ap lage yo a, sa yo mande pou nou rete trè veyatif, pou n pote bokou plis de koudèy sou pastè sila, swadizan pastè byen si. Donk medam, mesye, an nou swiv kijan sa pral fèt. Èske pastè konn mennen moun nan syèl? Jiske la, pèsonn nan se. Donk, le gran jou va arive. Se si ke nan dènye jou a, tout moun ap fini pa wè kiyès ki te vrè pwofèt la, kiyès ki te fo pwofèt la. Medam, mesye, ou menm ki potko abòne a chanèl sa, m ap kite w. M ap raple w ke w te ansanm avèk zanmi w Tamas. Se toujou yon plezi, n ap toujou fè efò pou nou pote le maximum sa ke nou kapab denfòmasyon pou ou. Donk, au revoir, restons des nôtres. À la prochaine. Telefòn ou pou ap di kòd telefòn ou bay prive w. Tandi ke m ap travay avè w m mennen w nan syèl pou di m kòd telefòn ou e prive w pa ka bay moun. Men mesye kòmanse ouvri sa tande. Ouvri sa legliz non. Kontwole kontwole tout telefòn. Moun nan pa vle bay kòd telefòn li pou nou wè sa k anndan l. Met tchanpan deyò. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Poze poze sanw twò rapid.